Nan menm li pi bon an. Nan menm li pi bon kay mè a. Nan menm wi li ye. Pito e nan menm li trepase monchè ke l trepase nan men lòt. Desizyon pa nou se desizyon manman an pa voye lekòl. Ebyen e paran yo pou mete tèt ansanm pou sa. E paran yo pou mete tèt ansanm pou sa pa gen lekòl. E deyò yo pran, e deyò yo pran. E pa anndan, e sa frè m di sa wi. K ap vini sa ki rèd, ou konn sa ki rèd? Se yo fè pè kat. Kat la pa itilize vre. Paske lè moun nan jere elèv la, li ta sipoze bay kat la pou ba li. E pa anndan. Nan lari, ou konnen se nan lari. Di nou non ou se paran, ou gen pitit ou nan lekòl la, kòman ou aprann nouvèl la, èske ou deja konfime ke se yon bagay ki reyèl? Wi, se konfime, se konfime. Egal la, nou tout paran yo la, nou sou strès, nou gen pwoblèm. Bon, lè m aprann nouvèl la, pandan ke m ap desann, yo manke kidnape m tou, nan machin zo reken avèk yon lòt paran. Tristès. Non, non. Paske se primè lan, yo poko di nou anyen. Yo pa, mè a pa dakò bay timoun yo. N ap tann, y ap konpoze. Donk, kisa w swete fè apre ensidan sila avèk pitit ou, kisa w swete fè apre? Ke Leta pran responsablite l. Paske sa pa ka rete konsa. Paran yo, nou gen pwoblèm. Nou pa ka viv. Nou pa ka viv, mezanmi. On bagay konsa. Mwen menm sou strès. Tout paran sou strès. Oh, ke Leta di yon bagay, di yon mo. Li pa posib. M pa vle kamera tou, paske ou konnen jan peyi an ye a, men jan bagay la ap dewoule a, fò gouvènman an di yon mo, paske nou pa ka rete pou n ap soufri konsa, paran yo, nou gen strès, non sèlman lavi a deja di deja, epi pou n ap strese pou timoun nou lekòl ankò. E kòman w te aprann nouvèl sa? Mwen m se lakay mwen m te ye, yo di m men yo kidnape 2 timoun nan lekòl fille de mari m, m oblije kouri, tout paran ap kouri, nou sou strès, nou pa konn kisa pou nou fè. Omwen fòk gon solisyon nan sa, sinon tout moun ap mouri oubyen n ap dezète. Wi li anndan l ap konpoze, n ap tann li. Nouvèl mwen pran mwen menm se nan jèn mwen prale. Pandan mwen pral nan jèn mwen rive zòn kriswa pou mwen pran bis. Epi mwen prale nan jèn Lagwòt, pa filme m non. Pou m ale nan pou m ale nan jèn Lagwòt, epi mwen jwenn 2 elèv, e les filles de Marie k ap kouri, kouri. Lè m mande sa yo gen, yo di yo pran 2 timoun nan ti koulwa lan. Ti koulwa dèyè lekòl les filles de Marie an. Mwen pa konn zòn nan byen. Epi menm kote a tou mwen konnen mwen gen elèv nan lekòl les filles de Marie, mwen kouri vin la pou mwen kapab enfòme si pa m nan la. Se lè m al mande madam nan, epi madam nan di konsa elèv pa m nan la, men l ap fè MS2, li la men mwen pa t kapab mache ankò. Lè m rive nan lekòl la, se chita mwen chita, m ap tranble tèlman mwen sezi. Se sèlman sa. Epi kounya mwen rele manman ni pou l vin pran ni, epi mwen menm mwen prale nan jèn nan pou m al mande Bondye gras pou peyi Dayiti. Se yon lòt dam, epi mwen y ap kouri, epi yo di yo pran 2 timoun, men yo pa kanpe pou yo di m sa. Ou konprann? Men m wè y ap kouri, y ap kriye. E se nan lekòl la yo sòti. Mwen pa bon menm, m gen dyare men, oh, m pa bon menm. Dyare fini avèk nou. La, mwen santi mwen pa bon menm. E mwen fè yon maladi, se yon moman kè m bat fò.